Atansyon jenès ayisyen, jodi a mwen menm, antanke yon jenn gason ki aje de 37 an, daprè atik 135 nan konstitisyon 1987 la, li òdone m, li ban m pouvwa antanke yon jenn gason pou m remèt tèt mwen, pou m ofri tèt mwen bay popilasyon ayisyen an antanke yon kandida a la prezidans an Ayiti. Jounen jodi a, mwen konstate ke peyi Dayiti rive nan yon moman pou l pran yon souf. Menm jan sa fèt nan tout lòt peyi yo, yon pakèt jenn gason avèk fòs kouraj, nèg ki renmen peyi yo, nèg ki pa patripòch, men se patriyòt nou ye, se nèg ki prè pou defann, pou travay epi sèvi peyi l sou plan ekonomik, sou plan edikasyon, sou plan agrikilti, sou plan enfrastrikti anndan peyi a. Epi n ap travay pou nou mete sekirite pou peyi Dayiti rale yon souf. Li lè pou jèn gason ki gen potansyalite yo pran tèt peyi an epi pou nou mache, pou nou pèmèt envestisè vin anndan peyi a, pou travay pou lajenès. Paske nou menm nou di nou bouke. E si w ap gade videyo a rive jiske la, 1 minit 36 segond, se paske l enterese w. Pataje videyo sa, lage l nan tout gwoup. Lage videyo sa sou stati w, voye l. Di men gen yon jenn gason ki resi ofri tèt li pou l bay pou peyi Dayiti. Paske si nou menm antanke lajenès, nou chita nou pa pran responsabilite nou, mwen di nou sa, peyi ap anglouti e fiti sa nou bezwen an, Ayiti n ap pwomne a, nou p ap janm jwenn li. E jounen jodi an m di nou sa, timoun kou granmoun, tout moun, jenn fanm, jenn gason, pataje videyo a, fè l rive lwen. Paske nou rive nan yon moman pou nou bay Ayiti yon souf, pou l gon van chanjman k ap soufle sou li. M ap tann nou nan espas kòmantè a.